5, m resevwa w 5 sou 5 la. Tout bagay sou kontwòl, okontrè se ou menm y ap tann la, son lari a move la. Alo, Beton an cho. Beton an cho. Gade, ranmase karaktè w non. Men lari a pi move. Beton an cho. Tout zanmi Amani de Chile Show Lari a 10 10, jodi a e nou e prezan e avèk yon zanmi prensipalman ki gen yon òganizasyon ke li menm l ap dirije e prensipalman nan peyi Chili e kote ke e kominote ayisyèn nan ap konnen anpil e pwoblèm anndan peyi Chili. Ebyen jodi a Amani de Chile Show Lari 10 10 e fè aparisyon l e pou ke nou kapab eseye pran enpresyon e dirijan sa a e pou l eseye di nou li menm kijan l konprann sitiyasyon kominote ayisyèn nan k ap evolye nan peyi Chili. Pa bliye e show sa a li fèt pou ou menm prensipalman ki ap chèche gen yon ide de kominote ayisyèn nan prensipalman k ap evolye nan peyi Chili. Pa bliye sipòte nou pou sipòte tèt ou paske nou sou tout rezo sosyal yo. Avèk nou sou plato Amani de Chile Show Lari a 10 10, Mackenson Dabel, kote ke nou pral eseye fè yon ti pale avèk li prensipalman de koz ki ap domine aktyalite a nan peyi. Alo. Amani de Chile Show Lari a 10 10, kòman w ye? Bonswa Amani de Chile. E nou salye tout oditè, oditris yo k ap swiv emisyon sa, Show Lari a. Trè byen. E jodi a ou avèk nou e nan Amani de Chile Show Lari a 10 10 an pèspektiv ke nou rekonèt e dizon ou se yon dirijan ki gen yon mouvman ke w ap mennen prensipalman nan peyi Chili ki se yon òganizasyon. Jodi a e avèk òganizasyon sa a, e kijan ou menm ou kapab rive ede kominote a jodi a k ap konnen dè moman difisil nan peyi Chili? Bon, sèl fason ke nou kapab ede kominote ayisyèn nan nan Chili, se reyini tout òganizasyon yo, chita pale avèk anbasadè peyi a pou n chache yon solisyon pou pèp ayisyen an. Men pou nou rive fè sa, e byen ke n konnen ke kominote a gen anpil pwoblèm, e lòske n pale de e inyon oubyen reyini e tout yon ansanm de moun ansanm ki gen yon ide ki diferan, men ki e fòmil, ki mach a swiv ke ou pral rive adopte pou ke nou kapab rive jwenn e tout òganizasyon yo prensipalman yo rive konekte e ke pou nou kapab fasilite kominote a jodi a k ap konnen de bagay difisil anndan peyi Chili pou yo jwenn yon lòt e solisyon ki kapab mennen yo vè lavan pou ke yo soti nan enpas yo ye jodi a. Ki fòmil n ap itilize? Ki fòmil ke nou gen pou nou itilize antanke responsab nan peyi Chili? M panse nou gen kòm devwa pou nou reyini tout òganizasyon k ap fonksyone nan teritwa Chili a, epi pou nou chache yon solisyon. Trè byen, reyinyon se vre, men e modèl la, paske nou konnen tout sa k ap fèt, li gen yon modèl. Èske se pa kominikasyon oubyen w ap gen yon, dizon yon fèy de wout ki pou mansyone ki kritè pou ke moun sa yo rive rejwenn nou, pou ke nou kapab regwoupe ansanm pou nou bay yon solisyon ki apwopriye, dizon, avèk kominote a. Bon, solisyon nou dwe chèche, mwen se yon prezidan òganizasyon, mwen panse nou va chache reyini tout lòt prezidan òganizasyon yo tou. Mwen panse gen òganizasyon ki la avan Vision Sociedad de Independencia. Mwen panse fò nou chache jwenn tout ansyen òganizasyon sa yo, epi nou menm pou nou met tèt nou ansanm, pou nou chèche de pwoblèm k ap travèse anndan kominote ayisyèn nan, nan Repiblik Chili, paske vrèman sa vrèman li bay anpil pwoblèm. Paske nou se yon nasyon ki nan yon peyi ki pale yon lang ki diferan e yo plis minimize nou. Trè byen. E jodi a, antanke yon dirijan òganizasyon, kijan ou menm ou rive konprann ke chak fwa ou wè yon Ayisyen ap rive viktim anndan peyi Chili, etan done ke otorite nou yo pa rive a tan e òganizasyon yo pa rive a tan. Se toujou de konfrè ki nan medya a ki toujou ap fè aparisyon yo pou ke yo kapab fè mesaj lan pase osi vit pou l kapab ale kote l dwe ale a. E dèfwa, lè ke yo fè l e yo jwenn de kritik sou sa o nivo òganizasyon yo e o nivo reprezantan yo. Ou menm prensipalman antanke dirijan, kijan ou rive e konprann sitiyasyon sa? Bon, kòman ke m konprann sitiyasyon sa? Lè nou gen yon konpatriyòt nou ki pèdi, vrèman se drapo nou ki pran kou. E sa pral depann nan jan ke l mouri an, sa vrèman ou konn tande li vale la pena. Sa ke m ap fè nou konnen, Ayisyen, kèlkeswa kote w ap viv, ou wè y ap imilye w, se ou k pou leve kanpe. Se ou menm ki pou ouvri je w. Pèsonn p ap ede w si ou menm ou pa fè premye pa kou a. Ebyen kisa nou gen pou n fè kòm devwa? Se leve kanpe, ann chache kòman sistèm peyi a ye, epi pou nou chache solisyon pou pèp ayisyen. E antanke dirijan òganizasyon Mackenson, jodi a, si w gen yon mesaj ke w ap voye bay reprezantan leta yo, prensipalman k ap dirije nou, prensipalman anndan kominote a isit, kisa l t ap ye? Sa ke, mesaj ke m te kapab voye bay dirijan nou yo, k ap viv nan teritwa Chili an, espesyalman avèk anbasadè nou an. M ap aprann ke tout lòt nasyon mande pou yo retounen lakay yo volontè. Poukisa anbasadè nou an li menm, li pa ka ede popilasyon ayisyèn nan, sa k vle retounen volontè yo pou y al lakay yo? Wi, se yo vle retounen lakay yo. Ede yo pou y ale paske yo pa ka al moute avyon an konsa. Se nou menm ki pou ba yo otorizasyon pou y ale, sa k vle ale yo. E m panse si Ayisyen ale, se yo menm k ap kite enterè isi. Paske tout AFP, lajan sa yo, yo menm k ap ret isi, paske yo vle al nan peyi yo. E lòt nasyon yo kan rele nan peyi yo pou y ale lakay yo. Yon livre yo papye pou y ale. Poukisa Ayisyen non? Poukisa nèg yo toujou ap kwense pèp la yon kote mèt la? Non. Ebyen, men mesaj lan kisa l ye an pèspektiv, apa de tout sa ke ou fin elabore la yo? Mesaj ou, kisa l ap ye pou reprezantan yo, prensipalman, ki genyen chaje dafè, e prensipalman nan anbasad peyi Dayiti anndan peyi Chili? Bon, sa ke, mesaj ke m ap voye pou nèg yo, mesye, ann chanje imaj la, an nou chanje prensip la, afen ke pou yo konnen nou se yon nasyon. Trè byen. E Mackenson, e byen ke ou fè anpil elabore la pou zanmi Amani de Chile Cholari 10 10 e ki ap swiv e k ap gen chans non plis tou pou y al gade aprè. Ebyen, Mackenson, prensipalman ou pale nou de yon òganizasyon ke ou genyen, ke w ap dirije. Anndan òganizasyon sa a, kisa ou rive fè pou ke ou kapab kolabore prensipalman avèk konpatriyòt yo jodi a nan peryòd pandemi an e ki batize konsa kovid 19, kisa ou fè kòm premye pa pou soutni moun sa yo? Bon, pou byen di w, pou soutni moun yo, mwen pa gen nan men m. E pa gen kote nou ka al mande nan moman yo. Men m panse, Vizyon Sosyedad, li gen yon plan pou tout jèn jwè nou yo k ap viv nan, k ap jwe nan FC Sociedad. Nou gon plan e nou gon sipriz. Depi pandemi an sa li menm li fini, nou gon plan. Trè byen. E kote ekip foutbòl sa, li egziste oubyen li toujou ap, oubyen l kraze? Ekip foutbòl la, se atò li yon ekip foutbòl. Chanpyon 2 fwa. Trè byen. E ou menm k ap swiv e k ap gade e sou Amani de Chile Cholaria 10 10, nou gen avèk nou prezidan Vizyon e Sosyedad ki ap elabore, ki ap eksplike w kijan li menm li rive konprann sitiyasyon yo nan peyi Chili. Mackenson, e nou pral fini, nou ta renmen ke ou di nou prensipalman kijan ou menm ou konprann e kovid 19 la, e vi ke ou se yon imigran ki ap evolye, ki gen òganizasyon nan peyi Chili e ki kolabore avèk anpil Ayisyen prensipalman anndan peyi Chili. Jodi a, kijan ou menm ou rive konprann sitiyasyon sa a ki ap domine tout mond lan antyèman? E dezyèm volè a, èske kovid 19 la rive frape antouraj ou? Si l rive frape antouraj ou, elabore pou nou kijan nou menm prensipalman nou antre pran dè demach nesesè pou ke nou kapab jere sitiyasyon sa. Pou rès frè, zanmi, konpatriyòt nou, prensipalman k ap viv nan peyi Chili e poukwa pa Ayiti antyèman, kapab gen yon ide, yn fwa ke sa rive yo, pou ke yo kapab eseye pwoteje tèt yo. Bon, pou sa ki gen rapò avèk kovid 19 la, e mwen panse konpatriyòt nou yo pa gen lòt bagay ke pou yo fè, se pran anpil prekosyon, toujou aplike prensip ke yo bay yo, e afen ke pou nou pa pou nou pa enfekte nan pandemi sa. E jan ke m panse l, m panse mwen menm pèsonèlman m pa frape, m pa ko gon fanmi m ki frape, men n ap atann nou youn ka frape, men Ann wè kòman nou ka jere sa an prensip. Paske maladi a li menm li egziste. Trè byen. E zanmi Amani de Chile, ou menm ki t ap swiv e ki t ap gade, nou te gen avèk nou prensipalman e prezidan yon òganizasyon ki rele Vizyon e Sociedad ki ap evolye prensipalman nan komin Independencia, peyi Chili. Ebyen, nou te gen avèk nou jodi an ki t ap eksplike w kijan li menm li konprann sitiyasyon kominote ayisyèn nan, prensipalman k ap viv Chili, e kijan de demach ke l ap antreprann pou ke li kapab rive pote yon satisfaksyon o nivo kominote a avèk òganizasyon nan. Kote ke li pale ke pral genyen yon fòmil de regwoupman pou ke yo kapab jwenn yon solisyon touswit pou yo kapab eseye ede kominote a. Ebyen, n ap eseye bay zanmi an yon dènye chans pou l di yon dènye mo avèk kominote a prensipalman e ki ap swiv e ki pral tande l aprè non plis tou. Mackenson, ou gon dènye mo avèk nou sou plato Amani de Chile, Show Lari a 10. Amani de Chile, bèl travay, kenbe la, pa lage, chache reyini avèk lòt radyo yo, afenke pou nou fè yon sèl vwa. Yon sèl vwa, Amani de Chile, felisitasyon avèk tout staff dirijan nou yo, Amani de Chile, felisitasyon. Pa gen ke m ka di non, felisitasyon. Trè byen, zanmi Amani de Chile, ou menm ki t ap swiv, ki t ap gade, ebyen, se te dènye mo ke envite a li menm prensipalman, li te eseye voye pou ou menm. Deja nou di tout zanmi e ki t ap swiv, ki t ap gade, mèsi. Pa bliye sipòte nou pou sipòte tèt ou. Pa bliye, pa prese. Lavi gen revè. Se mèt kò ki veye kò. Tchaw. 0 0 5, m resevwa w 5 sou 5 la. Tout bagay sou kontwòl, okontrè se ou menm y ap tann la, son lari a move la.